Un grand bonjour à tous les téléspectateurs, téléspectatrices, à tous les infatigables et Enjoy Ken yo. Nous sommes le lundi 4 décembre 2023. E nou kapab konstate anbyans e les partisans de Guy Philippe ki aprè relaksasyon Guy Philippe, nou ta kapab di ki vin wè Guy Philippe lakay li a Pestel. Se vrèman, nou pa gen mo pou nou te kapab di paske tèlman dan lanbyans ke nou wè ke yo mete Guy Philippe, vrèman nou wè ke pèp la te swaf, peyi, espesyalman patizan Guy Philippe te swaf Guy Philippe. Moman sa nou kapab di Guy Philippe pral pran yon ti tas kafe. Lè nou pale de tas kafe, nou konnen pou nou fin pile kafe a, pou nou mete dlo a cho, pou nou mete kafe a. N ap mande w se yon anbyans ke nou te viv. Nou pale se bon kafe sa a. Kòm nou pale Ayiti est un pays sèlman agrikòl, nou konnen Ayiti gen yon tè ki vrèman ki pwodui, vrèman ki yon kote ki ka pwodui, hein, lè kafe sa a fin pile, hein, pou ou di ou kapab pran yon gode kafe, pou ou kapab bwè kafe a, manje avèk pen an, se yon bagay ekstraòdinè. Nou vrèman, nan yon kout videyo, nou pral fè nou viv anbyans sa ki debòde chez les partisans de Guy Philippe. Nou, avan sa, nou kapab kontinye abòne a chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la, paske chanèl la bezwen sipò nou pou chanèl sa kapab avanse pi devan. Nou se Enjoy Ken, nou pral fè nou swiv ti kout videyo sa, kote pi papa e jwisans ki te renye chez les partisans de Guy Philippe. Ann nou swiv. An nou kapab kontinye abòne a chanèl la, pataje chanèl la, subscribe chanèl la. Enjoy Ken. Chèn pa nou an. Guy Philippe libere, maten an byen bonè li gentan pran yon tas kafe aprè plis pase 6 lane deyò nan prizon Lèzetazini. Aprè liberasyon l, medam, matmwazèl e mesye, ou pral wè kòman anbyans lan te ye, kòman moun nan depatman Grandans kontan e kòman Guy Philippe t ap pale ansanm avèk fanmi an. Espyon dominiken yo ap frape fò san kanpe. Anpil plent ap pote pou komite kannal la. Nan mesaj nou jwenn mes chers compatriotes, 2 sitwayen ekri nou wi, yo fè nou kwè wi, komite a ta ap detounen lajan konstriksyon kannal la. Rale chèz ou. Pran boutèy dlo w. Kòmanse redi zòrèy ou. Ou pral tande nou kisa nou te reponn sitwayen sa yo. Prezans Senatè Guy Philippe nan peyi Dayiti se tankou tè sèch ki te bezwen lapli. Anpil fanmi kontan, anpil zanmi kontan paske yo pa t ka tann kilè, ki jou pou senatè a te ateri sou sòl peyi Dayiti an. Anpil Ayisyen konsekan vrèman kontan paske yo konnen kiyès ki Guy Philippe lan, paske yo konnen ki kapasite, ki kouraj li gen pou pèp sa e ki fòs li gen pou l batay kont tout vye sistèm, kont tout moun k ap fè sa ki mal anndan peyi an. Ebyen zanmi pa m nou konnen sou platfòm nan, se tout dwa m pou m pote enfòmasyon k ap domine aktyalite an. Avèk Fouco zanmi pa w, Fouco fanm. fanm vanyan, fanm djanm bò la, toujou prezan sou platfòm nan, yon fason pou n kapab byen enfòme w de tout sa k ap pase nan peyi Dayiti. Bonjour, bonswa tout moun kijan nou ye ankò yon lòt fwa map diw mèsi, mèsi paske w fè n konfyans pou nou enfòme w, mèsi pou fidelite w ak pasyans ou, mèsi paske w like, mèsi paske w abone e mèsi paske w pataje videyo a sa fè nou plezi anpil ankò yon lòt fwa si w fenk tonbe sou chanèl la pa ezite aktive klòch notifikasyon paw la pou w pa rate okenn videyo zanmi pa ou Fouco, zanmi w Fouco ki rantre lakay ou pou yon lòt edisyon spesyal. Aprè l fin pase plis pase 6 lane nan prizon Ozetazini Damerik, yè, Guy Philippe libere. E mes chers compatriotes, tande m byen, maten an la a ki gentan leve pran yon bon tas kafe, ayayay. Ou ka bwè kafe tou, men pa pase kafe lakay ou. Ayayay de Bondye. Donk, maten an la a, sitwayen an gentan leve, l ap resevwa konpatriyòt peyizan, l ap salye non sèlman sa tou, li gentan desann yon bon tas kafe. Menm si w tande lòt peyi gen kafe, men pa tankou tas kafe nan peyi Dayiti. E, mes chers compatriotes, fason nou menm nou bwè kafe se yon bagay ekstraòdinè. Donk, dèfwa nou konn gen tèt fè mal, nou di nou gon tèt fè mal kafe, fò nou gon tas kafe yon fason pou ke nou kapab pase tèt fè mal la. An pwovens lakay, lè w ap bwè kafe, tande m byen, gen sa ki rele ti pòt, wi ti pòt emaye je crois, yon ti pòt blan, depi l tonbe l kale ou nan pwoblèm. Ebyen nan ti pòt sa a, Lè ke w fin mete kafe a pou ou, pa bliye, lè pou fè kafe a gon etap. Gen divès etap pou swiv. Fò w konn fè kafe pou kafe a pa frèt. Fò w retire poud ki te nan grèp la. E non sèlman sa tou, nan dlo w ap mete pou kafe a souple, fò w mete l anplis. Dekwa lè ou fin retire poud la nan grèp la, ou fin byen fwote grèp la, apre sa fò w chode grèp ou madanm. Ayayay de Bondye. Fò w konn fè kafe sinon kafe a ka frèt. Wi, ou ka sezi wè, ou bouyi dlo a. Ou fè kafe a, kafe a frèt. W ap soufle l, kafe a frèt. Humm. W ap soufle kafe a wi, kafe a frèt. Se fanm ki konn fè kafe k ap konprann sa m ap eksplike a la a. Ebyen, mes chers compatriotes, lè ou fin chode grèp ou, gen moun ki konn pase fil aligati nan ti twou a, men an pwovens lakay se de ti bwa yo foure nan ti twou grèp la, ayayay de Bondye. Foure de ti bwa nan ti twou grèp la pèp ayisyen, epi ou mete poud kafe a andedan l. Ou deja genyen kafetyè w ou mete l sou li pèp ayisyen epi dlo w ap bouyi. Dlo w ap bouyi. E anvan w mete dlo kafe a bouyi fò w asire w bonm nan pwòp. Gon seri de bonm ou konn ap gade an pwovens pa bliye moun yo itilize bwa. Bouda bonm nan nwè! Men lè w foure tèt ou anndan bonm nan ayayay sa tèlman byen foubi li klere mes chers compatriotes. Epi kounya la dlo a ap bouyi dlo a bèl lè dlo a byen bouyi ou gade yon ti dlo a ba w yon ti aspè yon dlo ki gen sèl pase anlè a vin yon ti jan blanch epi w pran dlo ou vide ou fè kafe w kafe w cho kafe w bon. Epi kounya la, lè w fin mete l nan kafetyè, ou ranje l nan kabare pil ti pòt chavire byen swi, byen eswiye e non sèlman sa tou, lè w ap lave ti pòt la fò w konn lave ti pòt pase ou konnen nan manch ti pòt la gon seri de ti fant, lè konsa fò w chèche ti bwa kafe humm pou pike pou retire kras nan manch ti pòt la, fò w fanm wi humm epi apre sa ou ale sèvi granmoun. Donk lè ke w fin bwè kafe sa. W ap gade nan ti pòt la, mes chers compatriotes, w ap gade tras kafe a. Kafe a chita. Kafe a kaye. Kafe a pwès. Kafe a bon. Lè w fin bwè kafe sa ansanm avèk yon pen, gen moun ki tranpe pen an nan kafe a, nyanm nyanm nyanm, anba. Apre sa w mèt di ou la pou midi, vant ou plen ou santi w kore. Ebyen mes chers compatriotes, Guy Philippe leve maten an la a, li gentan pran yon bon tas kafe lakay aprè plis pase 6 lane. E non sèlman sa tou, jan ke n te eksplike w, yè rive l rive, an nou swiv ti videyo sa, kòman l t ap jwaye ansanm avèk fanmi, kòman moun nan Grandans kontan retou Guy Philippe. An nou swiv ansanm mes chers compatriotes. Alò nou t ap swiv anbyans sa ke ki senpatizan kote Guy Philippe te leve trè bonè, moun yo te vin leve l menm, leve l nan kabann. N ap swiv mesye sa ki anbrase Guy Philippe. Se lanmou sa k ap manifeste che patizan sa. N ap swiv kote l ap e vrèman jan konn kòman pou l ranplase Guy Philippe ankò. Tèlman apre 6 an, 6 ane ke Guy Philippe te pase deyò, hein, kontantman te renye, hein, kay senpatizan ak patizan Guy Philippe. Nou kapab di se yon gwo koze. Hein, gade pou nou wè nan imaj la, kòman Guy Philippe te prezante. Kote vrèman, Guy Philippe te vrèman, te gon nostalji bò kote patizan yo. Ou gade kòman akolad la, gade akolad la byen, kòman l te prezante. Se te yon bagay nou pa kapab esplike tèlman moun yo te gen yon anvi ansyen senatè a. Hein, gade pou nou wè akolad la. Hein? Nou kapab di se vrèman se yon bagay ke nou pa ka esplike, nou pa ka konprann. Gade akolad la. Ann swiv. Mesye sa, mesye sa ki vrèman anbrase senatè a. Yon respè nou te gen pou Guy Philippe. Hein? Gade pou wè, gade pou wè. Kèl jwa! Kèl jwa k ap debòde. Ann swiv byen. Gade kòman mesye a prezante devan senatè a, anbrase li. La ou te gon wè, ou te gon yon nostalji de mesye sa ki te tèlman te anvi wè senatè a. Yo pa konn kisa l ta fè ankò. Si w wè se lanmou sa a, linite sa a k ap renye apati de kanal la, hein, de senpatizan ki te vin akeyi senatè a byen bonè lakay li. Kote nou ye se nan Pestèl nou ye, kote patizan yo te vin vrèman pote anpil sipò moral, kote senatè a te kontan. Gade, gade vizaj senatè a, jan l kontan. Se vrèman, nou pa ka esplike bagay sa. Se fenomèn sa. Nou pa ka esplike fenomèn sa. Kontantman sa ki bò kot mesye sa. Anbrase, jan anbrase senatè a. E nou menm, Enjoy Ken, nou toujou la pou nou kapab enfòme nou. Tout nouvèl, tout news ki tonbe, nou toujou la pou nou pote ba nou lakay nou, kote nou chita. N ap di nou tchaw tchaw, a la pwochèn.